Yo, e gwosè mouda manzè, men. Oh, manzè anfòm vre. Shit, ki bò manzè rete? Yo, sa va. Ah, depi w fin frape, fò w ban m nimewo a, m frape, kòman sa? Bon, e blòdè, mwen blòdè k ap. Nou pa nan bagay fè madanm marye, bagay sa, kòman sa, manzè byen anfòm. Ki bò sa m ap fè? Ki lè w frape la? Lezi pa nou, mwen sa gen la la. Yo, mesye, oh shit. Sa k gen la, mesye? A ba nou. Sa k gen la? Poze la, sa k gen menm, mesye? Poze. Shit. De maten m pa wè nou. Oh, bon, pa tcheke nou pou wè non. Bon, e la nou ye, si w pa tcheke nou, kòman w ap fè wè nou? Bon, men bon, an amou. Wi. E la nou ye, si w pa tcheke nou, pa ka. Nan moman de fòk m sot pran la menm. Kredi mache la, wi. Yo, mesye, shit. Mesye, a konnen klase bòdèl. Yo, wè yo te konn di m ayisyen vòlò, mesye. E kounye a m ayisyen vòlè vre, mesye. Sa vòlè pou la? Hein? Ap pase mafya. Sa w konnen k pase, menn? Ou konn depi maten m maten an m leve menn, yo pran kouran lakay mwen m mare kouran menn. Kounye a m gon vye ayisyen k ret bò lakay la. Kounye a la m bay misye. Ou konn misye? Ti vòlò sa. Kounye a la m bay misye chaje telefòn nan mwen. Kounye a la aprè 30 minit m al dèyè telefòn nan. Chans pou mwen pandan m rive nan pòt la misye ap tounen telefòn nan ban mwen telefòn nan tou sonnen. Ou wè lè fin w ap di nèg la vòlè. Bon nèg la ba w telefòn ou. Kite m pale non menn. Kounye a la m pran apèl la menn. Kounye a lè m fin voye moun nan ale bay sa yo la ok bye menn. Ou konnen menn bòdè m se lè m fin voye moun nan ale lè bagay mafya se lè e lè sa m rann kont bòdè m depi avan m pran apèl la misye gentan vòlò batri telefòn nan menn.